Bonjou, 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 bonswa. Sa pral depan nan lè ou pral gade videyo sa. E bon, mwen menm, m vle ede chak grenn frè m, chak grenn zanmi m k ap viv Chili menm jan avèk mwen. E ou menm ki ta anvi poste pou bono de emergencia, w ap klike sou videyo sa, w ap klike, w ap abòne, w ap like, w ap pataje l. E ou menm ki gen registro de hogares, ou menm ou kapab fè l. Depi ou gen registro de hogares, e w ap kapab fè l depi w a 40, 50%, w ap kapab fè l. E menm ke ou ta 90%, pa egzanp, si w gen 2 timoun plis madanm ou mete l sou li, l ap desann, l ap desann, l ap desann, ok? E zanmi, nenpòt moun tou ki ta bezwen fè clave única, paske pwosesis sa yo, nan moman, se avèk clave única. Men sa m pral fè a la, li pa bezwen clave única. Li pa bezwen clave única, men nan moman, nenpòt moun, paske ap gen anpil bono, ap gen anpil bono disponib nan moman akoz de maladi a. Pa bliye n ap abòne, se a lèd de abòne, klòch notifikasyon n ap aktive l. Jis tout videyo m lage yo nou menm pou nou kapab wè yo. Jis lè m lage yon videyo, nou menm pou nou kapab fè ekstremite a. Si tout moun ap benefisye, nou menm tou fè nou benefisye. Paske gen anpil moun nan Chili la ki pa konn kòman yo pa konn bagay sa yo, pa konn bagay sa yo. Se wè y ap wè tout moun ap fè kòb, yo menm yo pa janm konnen. Mwen menm m pa t konnen. Se m vin konnen, pandan m vin konnen an, m di bon m p ap kenbe l pou kont mwen, se pou m pataje l avèk nou. Ok zanmi m yo. Ok, ann ale. N ap moute sou Google, n ap moute sou Google. N ap moute sou Google rapid, n ap ekri Bono, Bono de Emergencia. W al tou moute la, m ap klike sou li. Bono de Emergencia. M ap tou klike sou li la. Mwen menm, m ap tou klike sou li. M klike sou li. M klike sou li. Yo vin nan yo di w Ingreso Familiar de Emergencia Inicio. W ap klike sou link la. M klike sou li mwen menm. M klike sou li. M klike sou li. Ok, yo di m Solicitar tu beneficio. Anlè w ap mete RUT ou, kote w wè RUT la. Fecha nacimiento, ki sa li vle di dat ou fèt, mwa, ane ou fèt, w ap mete l. Lè w fin mete l, yo di w nimewo dokiman. Sa vle di nimewo dokiman ki nan kanè w la, ki nan kanè w la. Nimewo a w ap mete l. Ok, pa bliye non zanmi m, e bono sa, e m kwè li kòmanse le 8, m kwè sa, ya. M kwè li, je crois li kòmanse nan, wi, le 8. L ap fini le 18, jodi a menm l ap fini zanmi m yo. E pou rezon sa, jodi a pataje videyo a, pataje l pou nou fè l, pou nou postile pou jodi a, pou nou poste pou jodi a. Ok? Se sa k ap akoz nou jwenn ti kòb sa. Sa vle di, si te nou 3, ou menm pitit ou, madanm ou, n ap kapab jwenn 300 mil. Paske se 100 mil por persona. Ou menm, si nou 4, n ap jwenn 400 mil. Ok, zanmi m yo. La, n ap mete RUT nou. RUT nou, n ap mete l. N ap mete RUT nou. RUT la, n ap mete l. M vin la, mwen menm, mete RUT mwen. Mete RUT mwen, mwen menm. Ya, sa se RUT pa m nan, m mete l. Tout kote l gen erè, m ap efase yo mwen menm. Ya, sa se RUT mwen. Li manke toujou, wi. Ya. Ayayay. M ap efase, m ap efase. 25, 26, ya. Ya, zanmi m yo, sa se RUT mwen an. M mete RUT la, w ap mete RUT ou a. Dat ou fèt la, w ap mete l. Si w fèt 6, w ap mete 6. Si te mwa me ou fèt, w ap mete me. Ane a, m pa konnen. Ane ou fèt la, 2012, m pa konnen, 2013, w ap mete l. Epi nimewo dokiman, w ap mete l. Si pa egzanp, nimewo dokiman ki kòmanse pa konsa, w ap mete l. Pa egzanp, m ap mete pa m nan la. M mete pa m nan. Lè w fini, lè w fin fè l konsa, zanmi m yo, ou moute la. Je ne suis pas un robot. Wè la? Lè w fin fè sa, lè w fin kwoche l, lè w fin kwoche l, si pa egzanp, yo ka ba w lòt bagay pou. pou aktive, yo ka di w pran moto oubyen pran machin, ou fin aktive yo, aprè sa, ou pran je ne suis pas un robot a, ou klike sou li, aprè sa yo di w solicitar. Depi w solicitar, ou listo. Ti kòb la listo. Pa bliye fè nou gen registro de Hogares pou nou kapab fè pwosesis sa. Si nou pa genyen, nou pa bezwen menm tanmen pèdi tan pou nou fè l. Ok zanmi m yo. E m panse ke abòne avèk chanèl la pou nou kapab jwenn plis videyo, pou nou kapab jwenn ti kòb. Ok. Pa gen pwoblèm, paske ou menm ki pa konnen, ou ta bezwen m ede w, kite nimewo w, kite nimewo w anba videyo a, kite nimewo w, nimewo telefòn ou, w ap ekri yon mesaj, w ap di ou se entèl, epi mwen menm m ap prive w pou m kapab ede w, nan sans pa m. Ok zanmi m yo, se te yon plezi. Tchaw!